fè mal! Sa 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 fè mal! Wè nan dènye tan sa nou rive la si yon ayisyen pa pran konsyans nou pap rive yon lè ankò nap pran konsyans si yon ayisyen pa chwazi ini pa gen yon lè ankò nap chwazi met tèt nou ansanm pou nou chanje ayiti m ta renmen konnen pou sa kap pase la èske nou pa wè èske nou pa tande oubyen èske nou gen pwoblèm mantal nou pa ka wè ayiti ap anfondre. Nou pa ka wè tout Ayisyen antrave nan mond lan. Nou pa ka viv nan peyi nou pou ensekirite, kidnapin, tout sa ki mal yo se pou nou moun ap mouri, n ap sakrifye nou pou nou jwenn kòb pou n ale nan yon lòt peyi sou pretèks ke nou pral pi byen. Nou fèk kare pase mizè nan lòt peyi. Nou fèk kare pran imilyasyon. M ta renmen konnen èske gouvènman an, èske 400 mawozo, èske Jenèf an fanmi, èske Izo, Site Solèy, Kwadèboukè, Kafou, tout Ayiti, nou pa gen yon grenn moun nan wout Meksik pou antre Ozetazini, nou pa wè kisa k ap pase. Èske nou pa gen yon kouzin nan moman la y ap vyole devan je pitit li k ap gade, timoun yo twomatize. Yo vyole papa yo nan boul je yo yap gade. Yap pran nòt. Eske nou pa gon ti kras konsyans pou nou di sètase ayisyen pase twòp mizè. On seri de video. Ou mèt ale, swiv misye! Mwen m ap di nou sa, m wè yo toujou ap plenyen pou yon seri de moun ki t al mande viza k pati nan avyon ke l di, men nou poko janm plenyen. Pase kote m ap pase mizè la anba raje sa la, Sa gen 8 jou depi m ap mache. E m rete 2 peyi pou m rive o Meksik. Y ap taye m on bò, y ap taye madanm mwen on lòt bò. Bagay la tris men fò n di l pase se peyi a k pa bon ki fè n oblije pran raje pou n al nan lòt peyi. E bagay yo pa fasil. Jan w wè l pa fasil la e konsa n pral bay ti pwoblèm nou tou pase menm lè w tande y ap pote moun, y ap depòte moun, m pran nouvèl yo y ap depòte moun men nou pa ka fè bak kèt, m genlè pèdi wi. Kote w te fè la? M ap wè, m ap gade, m ap tande. M ta renmen konnen èske nou menm nou pa wè jan de bagay sa yo, si kè nou pa touche nou. Mezanmi, jan n ap chache solisyon pwoblèm peyi a, nou p ap janm jwenn yon bon rezilta non. Paske n ap chèche l mal. Zam nan men pran lari, se pa sa k ap fè nou jwenn yon bon rezilta. Kidnape yon ti malere, se pa sa k ap fè nou jwenn yon bon rezilta. Polis nasyonal, se pa jan n ap fè l la n ap jwenn yon bon rezilta. Bandi, se pa sa n ap fè a k ap fè nou jwenn yon vrè Ayiti. Gouvènman, sektè prive, boujwazi, sa n ap fè yo, se pa sa k ap fè nou jwenn yon bon rezilta pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Se moman pou nou depoze lèzam. Se moman pou nou ini nou. Se moman pou nou leve drapo Ayiti nou anlè. Pou nou fè yon chèn solidarite, pou nou fè linyon fè lafòs ki nan drapo a vre. Pou nou ini nou, pou nou chanje peyi a, pou nou viv ladan. Yon moun ka kite Ayiti paske l vle, men se pa pou sa k ap pase la yo. Li lè li tan mezanmi pou nou pran konsyans. Tout Ayisyen, kèlkeswa kote ou ye, piga yon moun di m pa pale pou m pa mouri, paske si tout moun. Travèse pon yo, lage dlo a pou Ayisyen, dlo a leve k Ayisyen. Ayisyen ki te nan tèt manifestasyon an, sa k te fè karavàn nan, on djòb li genyen, li mouri nan dlo a. Yo vin pran nou. M fè 3 jou anba pon, sou 3 jou yo vin pran m. Lè yo vin pran m sou 3 jou, y al nan prizon avè nou. Nou fè 4 jou nan prizon. Yo jete tout rad nou, sèl ti pantalon sa avèk ti djakèt sa sèlman m rete. Nou san bose. Yo pa ba nou kote pou nou, yo pa ba nou kote pou nou benyen. Si nou ta pran sant anba bwa nou la, m fè 4 jou san fè anyen. Nou pa gen yon goud rete ankò. Vòlè pran m, vòlè fè kadejak sou mwen.